Bonjou, bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nou pral gade videyo sa. Jenòm sa n ap gade nan foto an la, ke m ap mete l nan videyo an. Misye rele Watson Augustin, se yon jèn ayisyen ki t ap viv nan peyi Meksik. E moun yo mande m fè ti mesaj lan pase pou yo souple si nou menm nou ta kwaze l sou wout nou, paske misye s on nèg e lè te gen karavàn ki t ap fèt, misye te patisipe nan karavàn nan. So, apre sa, moun yo pa janm tande pale de li ankò. Fanmi li gon ti jan gen enkyetid, yo ta renmen konnen sa k pase avè li. So ou menm nenpòt kote ou ta ye nan mond lan, nenpòt kote ou ta ye, swa Meksik, swa Etazini, paske se youn nan peyi sa yo li ta sipoze ye nan moman an, paske li te gentan Meksik deja, se moun ki te, daprè sa fanmi an fè m konprann, se moun ki te alatèt, alò youn nan moun ki te alatèt dosye karavàn ki t ap fèt de Meksik pou rive sou fwontyè Etazini an. Donk, yo pa gen kontwòl misye, yo ta renmen konnen sa k pase si ou menm ou ta kwaze misye sou wout ou, oubyen si w te nan gwoup karavàn nan ansanm avèk misye, si w konnen sa k pase l egzakteman, ou kapab toujou kontakte nou, silvouplè, pou nou kapab fè fanmi an okouran de kisa k pase sitwayen an. E asireman ou menm tou, si w ap gade videyo sa, frè mwen, m swete ke w ap gade l, paske m pa ta swete anyen mal rive w. E ou ka toujou kontakte mwen oubyen mete w an kontak avèk fanmi w. Si w ta pèdi kontak moun lakay ou, omwen m panse gen anpil fason ou kapab rekipere youn, li mèt se youn ladan yo. Depi w fin gen youn, w ap gen tout. Epi sou Facebook tou, ou kapab toujou jwenn moun yo. E asireman tou, ou kapab toujou kontakte mwen, m ap moun pou di kisa k pase w lan egzakteman. Donk m ta swete ke se ou k vin di yo, m ta swete ke se pa lòt moun k ap di, oubyen men sa k pase w. E men sa k pa pase w. So, m ta swete ke ou anfòm, se sa k fè m di w se ou m ta swete k ap gade videyo sa a, paske nou konnen tou souvan moun yo konn gen ti twoub mantal, e nan jan de sitiyasyon sa yo, lè sa a moun nan li ka vin vrèman pa nan li menm pou l ta kominike avèk fanmi l oubyen avèk nenpòt ki moun ke l ta ye an. Paske sa m ap di nou la, m konnen l, m te gen yon patnè mwen, bon, patnè Kazal, so m pa bezwen site non misye, ki t ap viv Meksik, misye te antre nan fimen avèk Meksiken, e misye te vin pèdi tèt li, misye t ap dòmi nan lari, manje sou fatra. So, se lòt zanmi ki te met ansanm, moun ki nan zòn nan, e ki te ede misye jiskaske li te reprann li, e misye pa t wè anyen devan l, menm telefòn li pa t genyen. Asireman, fanmi misye jiska mentnan pa konnen si misye t ap viv nan sitiyasyon sa. E se youn nan rezon ke m p ap site non misye tou. Men mwen, lè m te rive Meksik e m te vin kwaze avèk misye, bon, sa te yon ti jan fè m mal. Lè y ap eksplike m fè yo, yon lòt moun t ap eksplike m kòman misye t ap viv, kòman misye te ye, men se nan fimen avèk Meksiken. Donk, m pa di Watson Augustin an se sa k rive l tou. Men asireman, li ka s on moun ki petèt gen ti pwoblèm mantal oubyen, yo, nenpòt ki bagay ka rive l. So, nenpòt moun ki ta wè li, mwen mete foto an, n ap kapab kontakte m oubyen kontakte, men wi, ekri sou paj la nan kòmantè oubyen nou mèt ekri m an prive. Si nou ta kwaze a misye sou wout nou, keseswa sa l ye an, nou ka toujou fè m konnen, mwen menm pou m ka mete fanmi okouran, pou yo ka konnen egzakteman kisa k pase avèk Watson Augustin. Paske sa gen bon kèk tan, e m panse sa gen de mwa ke yo pa tande l.